Le jour suivant, Jésus alla dans une ville appelée Naïm. Ses disciples et une grande foule faisaient route avec lui. Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici, on portait en terre un mort, fils unique de sa mère, qui était veuve. Et il y avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur l'ayant vue, fut ému de compassion pour elle et lui dit : Ne pleure pas. Il s'approcha et toucha le cercueil. Ceux qui le portaient s'arrêtèrent. Il dit : Jeune homme, je te le dis, lève-toi. Et le mort s'assit et se mit à parler. Jésus le rendit à sa mère. Tous furent saisis de crainte et ils glorifiaient Dieu, disant : Un grand prophète a paru parmi nous et Dieu a visité son peuple. Cette parole sur Jésus se répandit dans toute la Judée et dans tout le pays d'alentour. L'heure est à la prière. Jezi mete men li sou mwen. Li soufle sou mwen. Lavi mwen pa yon aksidan. Alelouya. Lavi pa w. Lavi mwen pa yon aksidan. Lavi moun k ap tande m nan kounye la, nan lè sa, pa yon aksidan. Lavi mwen pa yon aksidan. Pa kriye, men Jezi ap rive sou ou. Yahweh planifye tout. Jezi pote mirak pou w jodi a, nan lè sa lapriyè. La rezireksyon, la gerizon, la delivrans. Pwoblèm rezoud, deblokaj, Jezi rive sou ou. Sa te gentan ekri. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Èske w kwè sa? Se pa pa aza. Beni non. Lavi mwen pa yon aksidan. Deklare sa nan sa w ye a. Deklare sa, menm si w te gentan gen kowona. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Alelouya. Tout sa mwen dwe ye jodi a. M kwè l se sa l ye wi. Sa te gentan ekri. Epi lè w fin konn bagay sa ou pa nan kriye. Mwen pa kriye. Ou pa nan rele. Mwen pa rele. Amèn. Kontwòl lavi mwen. Èske w kwè l? Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Mwen pa plenyen. No. Pa enkyete. Pa enkyete. Kontwòl lavi. Que la paix de Dieu soit avec vous. Nou salye chak zanmi k ap tande nou nan lè sa. Nan kèlkeswa zòn ou ye, nan kèlkeswa kote ou ye sou latè, depi w sou planèt la. Menm si ou ta nan la NASA, ou ta retwouve w nan lòt, ou ta kite òbit terès la, ou ta an misyon pou la NASA. M konnen nou gen Ayisyen nan la NASA. Que la paix de Dieu soit avec vous. Se avèk anpil kè kontan nou salye w jodi a. Paske m kwè kè kontan m nan ap rive jwenn ou jodi a. Nou salye chak zanmi ki konekte avèk nou de prè e de lwen. Nou di Bondye mèsi pou paske je Bondye sou ou, men l sou ou. Nou di Bondye mèsi dèske glwa li e pandye sou lavi w. E nou salye chak zanmi ki konekte nan lè ta lapriyè, sa k ap pataje lè ta lapriyè, zanmi nou yo k ap abòne nan Facebook, k ap abòne nan YouTube. E nou salye w, zanmi k ap sipòte nou yo, nou salye w. Zanmi sa yo, yo soufri pou yo kapab ede nou rive nan dimansyon nou dwe rive e jwenn pèp Bondye. Nou di Bondye mèsi pou ou menm ki panse avèk lè ta lapriyè, san nou pa fòse w, san nou pa nwi w, nou pa ba w presyon. Nan lè ta lapriyè, se yon bann moun ki damou pou Bondye, ki damou pou ministè a, ki damou osi lòm de Dye a, sèvitè Bondye a, sèvitè w frè Ebèl, epi k ap ede travay la, k retire chay la sou do m. M pran chay konsekrasyon an deja, m pran chay jèn nan, pou n jene pou ou. Nou pa bliye nan lè ta lapriyè nou gen entèsesè. Pa bliye sa. N ap raple w si w fèk konekte nan lè ta lapriyè, nou gen moun ki travay nwit e jou. Ou kapab depi w gen yon ijans, depi w bezwen nou tout bon, rele. Ou rele sa pa pase, rele ankò, rele, w ap jwenn nou. Paske yo anpil moun k ap rele nou, k ap ekri nou. Men nou tou, nou gen moun disponib pou ou nwit e jou. Nou te gen 2 nimewo, nou vin mete yon twazyèm e nou mete moun pou reponn ou. Jis pou nou kapab ba w sèvis, pou dyab la pa prese trangle w. M konnen anpil nan nou, menm nimewo pastè nou, nou pa genyen. Bon, sa m p ap antre nan polemik sa, men byen, ou pa ka gon bèje ou pa gen nimewo l non. Bravo. M ap pale a bèje yo tou, fò n mete nou disponib pou fidèl yo tou, wi, pou yo ka jwenn nou. E pou yo Bondye mete nou la. Ebyen, nou salye tout zanmi sa yo ki konekte avèk nou. Nou di Bondye mèsi. Nou gen moun k ap priye pou ou. Pandan w ap manje, moun ap priye pou ou. Pandan w ap bwè, w ap dòmi, w ap travay, nou gen moun nan lè ta lapriyè k ap priye pou ou. Menm si w pa t konn sa, n tou di w sa. Moun sa yo, se pa yon rekèt priyè yo fè non. Mwen menm, mwen priye pou ou, nou voye l ba ou. Men nou gen ekip, nou gen moun menm, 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 ki la k ap priye menm pou sa menm. Se sa moun sa yo fè. A! Si w tou nouvo, kenbe sa. Nou gen dè entèsesè k ap entèsede pou ou, pou Bondye kanpe avè w pou pase nan sa w ye a. Ebyen, nou se lè ta lapriyè. Nou salye tout zanmi nou yo Chili. Chili pa bliye, frè w p ap janm bliye pwogram Chili a. Pa bliye, Sen Maten, Sen Maten, Sen Maten, Sen Maten, la Repiblik Dominikèn. N ap gade kòman tansyon, sitiyasyon ap ye. E nou nan men Bondye. N ap travay. N ap mande w rete konekte nan lè ta lapriyè pou w ka jwenn benediksyon Bondye ap bay nan jou sa yo. E Bondye pa lage, nou p ap lage tou. E Bondye gen pwovizyon pou w. Rete konekte, abòne, pataje, like videyo priyè nou yo lè nou mete yo sou YouTube e avèk sou Facebook. Bondye p ap manke pa beni w. Pataje nimewo avèk yon zanmi w. Bon, nou salye tout stasyon de radyo e nou pa gen tan salye jodi a. Men nou gen stasyon de radyo, gwoup WhatsApp k ap pataje lè ta lapriyè. Nou salye tout moun sa yo, kèlkeswa kote yo ye sou latè. Nou salye w, nou kontan pou ou menm ki gen gwoup legliz, ou menm ki gen stasyon de radyo k ap pataje avèk nou, k ap pataje lè ta lapriyè. Mwen kwè Bondye ap beni w abondans, l ap beni w abondaman, e nou kwè E gras Bondye p ap manke pa repann sou lavi w. E nou di Bondye mèsi pou ou menm ki pèmèt lè ta lapriyè ale si lwen, pou ou menm ki pèmèt lè ta lapriyè ale si lwen, pou ou menm ki pèmèt lè ta lapriyè avanse rive jwenn tout moun sa yo. Ke Bondye beni w. N ap mande w pran Bib ou avèk nou nan Lik chapitre 7. Pran Bib ou avèk nou silvouplè. Lik chapitre 7. N ap li lè vèsè 12 a 15. Lik 7, 12 a 15. Se la nou te li pou ou dè le depa. Nou te li vèsè 11 a 17 pou ou. Men fwa sa n ap li vèsè 12 a 15. Prepare w pou sezi mirak pa w la jodi a. Sezi delivrans ou an jodi a. Je lis pour vous. Èske w pran Bib ou pou li avèk nou? Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici, on portait en terre un mort, fils unique de sa mère, qui était veuve. Il y avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur, l'ayant vue, fut ému de compassion pour elle et lui dit, Ne pleure pas. Alléluia. Et lui dit, Ne pleure pas. Il s'approcha et toucha le cercueil. Ceux qui le portaient s'arrêtèrent. Il dit, Jeune homme, je te le dis, lève-toi. Et le mort s'assit dessus. Et le mort s'assit et se mit à parler. Jésus le rendit à sa mère. L'heure est à la prière. Parole de l'Éternel des armées. Mes frères et sœurs, ou ka santi m gon jwa. Lè m gade kilès Jezi ye, kisa Jezi ka fè. La Bible prezante la yon sitiyasyon toutafè espesyal, yon vèv. Lè w di vèv, se yon moun ki pa gen mari. E ki gen yon sèl pitit. Bib la di fils, Bib la di fils unique. Yon sèl pitit, yon sèl manman. Pa gen papa, pa gen frè, pa gen sè. Men mouche lanmò sot kote l soti, l debake, l pran l pou l al avè l. E lanmò tèlman gentan kontan, lanj de lamò ba yon lakwa, ba yon samdi, Brijit, yo tèlman kontan y ap fete, yo gentan met ti nèg la nan sèkèy wi la, ti nèg la nan sèkèy, yo pral avè l, yo pral antere l. Alelouya! Bib la di, pandan Jezi te prèske rive bò pòt la la, bò vil la, yo t ap pote yon mò pou al depoze nan latè. Alelouya! Yon sèl pitit la. Bib la di, anpil moun lavil la te avèk madanm nan. Youn nan leson m note nan tèks sa a, ou ka gen anpil moun avè w. Si w poko gen Jezi, ou poko janm gen moun. A, ban m repete l pou ou ankò. Ou ka gen pastè avè w, ou ka gen apot, pwofèt avè w. Si w poko janm gen Jezi, ou poko janm gen moun. Nan lè ta lapriyè, m pa pral di w si w genyen m, ou pa bezwen gen Jezi a. E frè Ebèl se frè Ebèl, Jezi se Jezi. Okontrè, se Jezi ki fè frè Ebèl sa l ye a. Si w bezwen kichòy, pran Jezi a tou. Si w bezwen gen viktwa sou lamaladi, sou lanmò, sou konplo, sou dyab, pa gen de bagay pou w fè. E pa sèlman kwè nan Bondye, nan lè Bondye lè ta lapriyè non, men pran Bondye a tou. Bib la di, anpil moun akonpanye dam nan, men anpil moun nan pa ka resisite l. Anpil moun nan pa ka mete dam nan deyò nan pwoblèm li. Anpil moun nan pa, anpil moun pa ka rezoud pwoblèm li an. Yo anpil se vre, men yo limite. M pa konn èske pa gen doktè nan foul moun nan. M pa konn èske pa gen enfimyè nan foul moun nan. M pa konn èske pa gen doktè. M pa konn èske pa gen lame ladan l. M pa konn èske pa gen ajan polis ladan l. Tout sa yo, tout gwo kontak sa yo avèk ou. Si w pa gen Jezi, ou pa gen anyen menm. Men ni. Wi, se li ki fè diferans lan. Bib la di, pandan tout moun sa yo avè l, Bib la di, Le Seigneur, l'ayant vue, fut ému de compassion pour elle et lui dit, ne pleure pas. Ah, anpil moun avè l. Yon sèl pitit la. Li pa gen lechwa, li pral antere l. Ak kisa madanm, bon, kòman madanm sa pral viv la menm? Kòman li pral viv? Li te deja pa t gen mari, yon sèl pitit gason li genyen. E yon sèl pitit, yon sèl manman sa yo, se pa ti atachman non. Se pa ti atachman. Men, lanmò pran l. Se vre, Bib la di, Jezi gen yon konpasyon, ému de compassion. Ému de compassion vle di Jezi tresayi e li santi doulè dam nan k ap kriye. Anpil moun la vreman avè l, men sa pa ka anpeche dlo nan je l. Anpil moun avè l vre, men sa pa anpeche lanmò. Li pral depoze pitit la, l ap tounen pou kò l. Kòman l ap tounen sot nan simetyè a? Si w mande mwen, m pa konn kòman l pral tounen. E se bagay sa a ki fè Bib la di, Jezi ému de compassion. M pa konn kòman l ap rele. M pa konn konbyen moun ki kenbe madanm nan pou l akonpanye pitit gason sa a l pral depoze la. M pa konnen konbyen moun k ap kriye. M pa konnen konbyen moun k ap danse, e k ap pote sèkèy la, k ap chante. M pa konn ki chante yo chante. M pa konn konbyen moun k ap kriye. Men Bib la di m, Chiabaho tokobokia. Bib la di m, Jezi ému de compassion. Jezi se sila lè tout moun di zafè w k ap gen konpasyon pou ou. Jezi se sila lè tout moun pa kapab k ap kapab. Tande frè m. Jezi se sila lè tout moun ap ri nan dosye w la epi ému de compassion. Lè tout moun ap di yo te wè sa pou ou, yo byen kontan. Epi Jezi ému de compassion. Bib la di, non sèlman Jezi ému de compassion, gen moun ki ede w kriye men li pa ka fè plis ke sa. Gen moun ki plenn, gen moun ki ka ba w lajan pou ede w nan sa w soti a, men li pa ka mete w deyò. Bib la di, non sèlman Jezi ému de compassion, alelouya, Bib la di, Jezi di, ey, madanm, pa kriye! Pa kriye madanm. Ne pleure pas. Gon bagay m ka fè. Madanm, se vre ou gen anpil moun avè w, men mwen m vin pou fè ladiferans. Madame, ne pleure pas. M pa konnen ki kote w ye la jodi a w ap tande mwen. M pa konn nan ki lè w ap tande m nan la. M pa konn nan ki zòn w ap tande m. M pa konn nan ki sa w retwouve w. Priyè sa maten Bondye mande fè la. Priyè sa Bondye mande fè nan lè sa. Gon bagay ki dwe fèt. Gon bagay ki maota. Gon bagay k ap fèt. Jezi di m di w pa kriye. Ey! Leba kiamaushaba. Se amèn. Ne pleure pas. M pa konn de konbyen tan w ap kriye. M pa konn ki rezon ki fè w ap kriye. Èske se kowona? Èske se tout sa w te genyen kale? Èske pa gen espwa ankò? Ne pleure pas. E Jezi pa sèlman di pou pa kriye non. Men kisa Jezi fè? Bib la di, Jezi apwoche. Li touche sèkèy la. Moun ki t ap pot sèkèy yo mete l atè. M pa konn ki chay ou t ap pote. Mete l atè ba Jezi non kounye a. M pa konn nan ki dosye w te genyen. Men Jezi ap touche dosye w la. Mete l atè. Mete l atè. Retire l sou do w. Pwoblèm sa retire l sou do w. Maladi sa retire l sou do w. Afè dyab ki twouble w sa retire l sou do w. Amèn, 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 amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Glwa a Jezi. Alelouya. Chay sa ki te sou do w la. Konplo sa yo fè sou do w la, mete l atè ba Jezi. Sa yo te di sou do w, mete l atè ba Jezi. Maladi yo di ki enkirab sa, swa l te kansè, swa l te kowona, swa l te sida, swa l te bagay ki t ap mache nan kò w, men Jezi ap touche l kounye a, mete l atè. Bib la di moun yo, yo kanpe. Moun ki t ap pot sèkèy yo, yo sispann, yo kanpe la. Yo pa avanse ankò non, yo fon kanpe. E Bib la di, Jezi di, Jeune homme, je te le dis, lève-toi. Ah, tout moun ap kriye, ti jèn gason an pa tande non. Se nan simetyè l prale. Li pa konn anyen. Men lè Jezi pale, mò a ka tande. M ap mande w frape men pou Jezi. M ap mande w frape men, frape men, frape men pou Jezi. Alelouya! Amèn, amèn. Ey, ou gen kowona? Medikaman pa rete l. Jezi ap rete l kounye. Amèn. Gade, si Bib la di, pil moun yo avè l, moun yo ap kriye, madanm nan ap kriye. Men sa pa breathing mò a. Mò a pa tande pil kri sa yo, pil dlo, pil anmwe sa yo. Men lè Jezi pale, mò a tande. Non sèlman Jezi di, lève-toi, Bib la di, et le mort s'assit. Mò a gentan chita, wi. Et le mort s'assit. Alelouya. Et le mort s'assit et se mit à parler. Mò a gentan ap pale, wi. Alelouya. Ban m di w, kisa w pa kwè Bondye ka fè la? Alelouya. Gade, m santi m gon souri. Amèn, amèn. M santi m gon souri, m santi m gon lapè nan mwen. M gon lapè nan mwen pou dosye w la. Sa l ye la? Sa l ye la k soti pou fini avè w la la? Maladi sa e pa l soti pou fini avè w? Kote kowona sa? Kote, kote, kote maladi sa? Kote kansè, sik, tansyon sa? Kote l ye la? Bagay fè vant anfle, pye anfle sa? Kote l? Kote l? N ap mete l ba Jezi. Men mò a gentan ap pale wi la. Ou menm tou ou pral pale nan dosye w la. Ou pral pale. Sa ou pral di? M pa konn kisa mò a di. Mò a di, a, ey, apa m tounen. Ey, kote sa k t ap pase m la? Ey, sa k rive m la? Ey, o, apa m vivan toujou? Ey, e wè m wè m ta prale la wi. M te gentan ale lontan wi. A wi, mò a ap pale. M pa konn kisa ou pral di. Ou pral temwaye? Ou pral di Bondye gran? Bib la di, mò a pale. Bib la di, Jezi di, madanm, men pitit ou. Alelouya. Ey, ou menm, men lavi w. Ey, mesye, men lasante w. Madam, men lasante w. Se sa w ye misyon la jodi a, pou m remèt ou lasante w ankò. O non de Jezi, pou w kontinye viv ankò. Nan lè sa, èske lafwa w la? Èske lafwa w la? Nan lè sa, m ap remèt ou an sante. M ap remèt ou, apre priyè sa, m ap remèt ou ou menm an sante. De maladi w la, sezi l non! Sezi l! M ap remèt ou ou menm ou vi chanje. Ou menm peche te vle fini avè w, li te touye w. Jodi a, rezirèksyon o non de Jezi. Rezirèksyon nan nivo moralite w. Ou menm ki te santi imoralite anvayi w, rezirèksyon pou ou o non de Jezi. An verite m di w rezirèksyon pou ou. Ann ale non! Bib la di, tout moun kòmanse bay Jezi glwa. Tout moun sezi de krent. Yo bay Bondye glwa. Men yo di gon gran pwofèt ki pami nou la. Yo di Bondye vizite nou. Pawòl la kouri ale nan tout zòn. Gen bagay jodi a Bondye pral fè. Pawòl la pral ale sou latè. Yo pral temwaye. Ey, w ap resevwa gwo temwayaj apre priyè sa. W a voye l, n a pibliye l bay lemonn antye pou ou. Tande. Yo di, Bondye vizite nou. Bondye ap vizite w kounye a. Ann ale nan lapriyè. M pa konn èske w ajenou, èske w kanpe. Mwen, m sou jenou. M konn lè ta lapriyè, se sou jenou nou fè l. Sou jenou nou fè l. Seyè, n ap pwoche kote w kounye a, nan non Jezikri de Nazarèt. Papa Bondye, nou ba w glwa, louwanj, onè ke sèl ou merite. Nou rekonèt pwisans ou, nou rekonèt pwisans, otorite, pouvwa w pou mete pitit ou yo deyò lè yo anba tray, lè yo nan detrès. Wi, Seyè, nou ba w glwa, nou selebre grandè w. Amèn, amèn. O non de Jezi, nou leve non w byen wo pou sa w ye, sa w fè e sa w ap kontinye fè. Mèsi dèske ou se sila a, lè li vini nan lavi nou k fè ladiferans. Dam sa a gen yon sèl pitit li mouri, li pa t gen mari, li te vèv. Ebyen men pitit la lanmò pase l pran l. Li pral avè l. Pil moun akonpanye l men yo pral antere l, y ap kite l. Ee, li menm l ap tounen san pitit la. Bib la di m, Sovè m nan, Jezi m nan, lè l rankontre dosye sa a, li emi de konpasyon e li resisite mò a. E li pote lavi nan fanmi an ankò. Li pote lavi ankò. Li pote lavi ankò. E konvwa ranvwaye. E yo voye di nèg ki te debouche kav la, ou mèt bouche l, nonm nan p ap vin ankò. Alelouya! Ke maota, siembebebe kia maota, kalabakia. O, amèn! Yo voye, wi, ale di nonm sa, ou pa bezwen fatige w non. Ti nonm nan resisite, wi. Nonm qu'on appelle Jésus a, l'homme qu'on appelle Jésus a. Men nonm nan resisite l, wi. Pa gen mò k ap vin la ankò. Elimine pwogram yo, jere siman w, fèmen tonb lan. Seyè nou ba w glwa, nou adore w, nou adore w, nou adore w. Jezi m adore w, Jezi m adore w, Jezi m adore w. Tout moun k ap tande priyè sa a, y ap adore w, y ap adore w pou sa w ye, pou sa w fè. Wi, ou konsole madam nan, ou resisite pitit la. Wi, Seyè, ou kapab. Nan lè sa a m lonje men m, o non de Jezi. Kèlkeswa kote k te gen yon sèkèy, kèlkeswa kote k te gen yon malad, kèlkeswa kote k te gen yon mò, lebek, amèn, kèlkeswa kote k te gen yon moun kowona pran l, mwen lonje men m, mwen kòmande maladi sa, demon sa, ale, o non de Jezi. Mwen deklare rezirèksyon. Mwen deklare rezirèksyon. Mò resisite o non de Jezi. Mwen deklare ke nanm ou antre, ke lespri ou antre nan kò a, ke nanm nan rantre nan kò a ankò. Ou menm ki te pèdi espwa, ki te kwè ou te pral mouri, se fini. Kounye a menm, mwen mande ke lasante rejwenn ou. Apre priyè sa a, w ap jwenn yon lòt sante nan kò ou. Kababashia. O non de Jezi. Kounye a menm, pandan m lonje men m nan, mwen deklare demon k t ap anmède w la, m kòmande yo soti kite lavi w. Bagay ki t ap mache nan kò w, ki t ap mache nan kay ou, ki te twouble w fè w pa ka dòmi. Anfleman sa a. Amèn. Maladi sik, tansyon, ey, pwoblèm kadyak, pwoblèm dyaliz. Mwen kòmande mwen demon sa ale ak tout maladi l la ki te nan kò w la. Mwen deklare lavi pou ou o non de Jezi. Lavi pou ou o non de Jezi. Men Jezi ap geri moun wi la. Men Jezi ap resisite moun wi. Men Jezi ap sanktifye wi. Men Jezi ap padone wi. Men Jezi, amèn. M lonje men m sou ou wi la. Mwen lonje men m kounye a pou ou. Pou m mande sa Jezi te fè a. Li ka fè l ankò. E se sa l ap fè kounye a. Se lè pa w la k rive. Se tan pa w la k rive. O lebe kaba. O non de Jezi, mwen deklare lavi pou ou. Lavi pou ou. Ou menm ki te gen pati nan kò w ki te mouri deja. Pa t gen vi ladan yo. Selil yo te mouri. O, te gen yon kranp. Mwen kòmande lavi pou ou o non de Jezi. Amèn. La puissance de la résurrection. Ou menm ki te mouri nan mantalite w, nan pwojè w yo, rezirèksyon. Ou menm ki te mouri nan nanm ou, rezirèksyon. Gen moun ki t ap viv men li mouri. Menm si w wè l ap mache men li mouri. Repitasyon l, li mouri. Aksyon l, li mouri. Mwen deklare lavi pou ou e rezirèksyon pou ou o non de Jezi. Amèn. Mwen remèt ou menm yon lòt moun. Mwen remèt fanmi w yon lòt moun. Mwen remèt pastè w yon lòt fidèl. Mwen remèt zòn lakay ou, kabahota, yon lòt moun. Kounye a menm, o non de Jezi, leve pale, di Bondye geri w. Wi, jenn gason an leve l pale, pale non, kòmanse pale, kòmanse di moun Bondye geri w, kòmanse anonse mèvèy Bondye nan lavi w, kòmanse temwaye o non de Jezi. Seyè, mwen di w mèsi dèske yo resevwa l o non de Jezi. E non w va site davantaj o non de Jezi. Amen, amen, amen. Glwa pou Bondye. Amen, glwa pou Bondye. Leve men w kriye glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. M santi Bondye ap aji, m santi Bondye fè gwo bagay nan priyè sa. Amen, amen. M santi gen gwo bagay Bondye regle nan priyè sa. O non de Jezi. Amen. Pataje avèk tout zanmi w yo. Silvouplè, y ap soufri men yo pa t pale. Voye ba yo. E kounya menm, telefòn yo se +509 37 50 47 70. Lòt se +509 37 53 37 66. Ale ankò, +509 37 12 29 83. Ale sou Facebook, Ebel Pierre, LHEALP. Abòne silvouplè nan paj nou an e swiv nou silvouplè. Follow us silvouplè. Ale nan YouTube, Onction TV 1. La, abòne, pataje avèk zanmi w, like pou nou silvouplè. E Twitter, Instagram, Apot Ebel Pierre. Sipòtè nou yo, ke Bondye beni w. Tout moun ki renmen ministè sa, ke Bondye beni w. Bye bye, à la prochaine.